Kòman nou ye, nou wè kiyès li ye? Premye videyo m pou 2025 lan, vwa a pa fin twò bon, e retounen Dayiti, bredouy, kò kraze, pran vwa a konsa pou mwen. Mwen vin la pou m vin swete nou bòn e erez ane 2025 a tout Ayisyen, tout Antiyè, kèlkeswa kote nou ye nan planèt la. Anpil sante, anpil lanmou, bonè, siksè, lapè nan tout sa n ap fè. Pou peyi a, mwen menm rèv mwen se yon chita, mwen swete nou fè dans les plus brefs délais pou n di n ap sispann jis pèp, nou vle yon nasyon. Konprann? Pou n di ke sa k ap fèt la, la l pa bon pou nou. E fò l ta fè nou mal anpil pou n wè se nou k pral koz ke pitit nou fè yo se sa y ap eritye nan yon ti tan k ap vini. So, m panse ke pi gwo pwoblèm nou se konsyans avèk volonte. Paske si n konsyan de sa k pou fèt la, dèfwa nou pa gen volonte pou n fè li. Ok? Poukisa? Paske dèfwa se yon fanmi nou ki nan tèl pozisyon, so le fè ke l fè afè nou, nou kite l mache, li pa gade nou. Epi se sa k fè dèfwa tou, se lè malè a rive, nou vin dè domaj kolateral. Nou patisipe nan malè a tou. So, m panse tout bagay sa yo, e la an 2025, fò n ta panse a fon ti chita. Ok, tout sektè e konfondi, tout klas, whatever. Ok, so, trè enpòtan. Nou vle di Ayiti mèsi, paske nou sot fon toune la ki reyisi, on ne peut plus, men se yon toune lokal. Poukisa m di sa, se paske m pa sipèstisye, men gen bagay depi m wè yo, m poze dwèt mwen sou yo. Nou fè 5 an n pa desann an Ayiti. Se dyaspora sèlman k ap danse Klass, epi paradoksalman, nou pral Ayiti, desanm 2024, dyaspora pa ka desann Ayiti. E bon, sezon sa yo, nou konnen se sezon dyaspora ke l te, e sezon fen dane oubyen sezon estival, se dyaspora yo ki desann an grann kantite, men pa t gen sa fwa sa. Sa vle di ke tout siksè nou tande Klass fè an Ayiti an, se yon siksè avèk moun lokal, moun k ap viv anba a, rezon plis pou n di yon pi gwo mèsi ankò a peyi a. Ok, Okap se la Klass desann. Akèy la, bagay ekstraòdinè. Yon bagay anraje, ou konprann? So, m pa pral nan lè detay paske nou gen videyo yo, nou wè bagay yo. So, mèsi, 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 lanmou an te vrèman al fon nan kè nou. Mèsi, mèsi, Kap Ayisyen, we love you, we love you, we love you. Klass renmen nou anpil, mwen renmen nou anpil. E se la tout te mande kase double, 28 30, e di Salomon fè koze. Touswit, n al Hinche, kote Abdias, e ABD Production, Abdias eklate sa. E 31, n al Fort Liberté, Clifford Raphaël avèk Nicolas Pac Pierre-Louis eklate sa. E premye, n ale Okay, e Luciano, Ti Lucien, Bolo Group, e eklate sa. Epi, le 2, Alexandre avèk Doktè Juno Jacmel eklate sa ankò. So, se yon toune lokal, se yon toune ayisyen lokal ki fè tout sa w wè fèt la yo. Donk, mèsi, mèsi, mèsi. N ap di mèsi a sponsor, moun ki kanpe dèyè nou, ki toujou avè nou. Mwen menm, mwen gen lè marasa, Renal et Raymond, se frè mwen, se de moun ki vrèman mete biznis lan nan mwen, paske mwen menm se mizisyen m te toujou ye. E tout chans m gen, m di mèsi, m toujou di li. E Class Medical, Class Injuries, lakay mwen. E depi w fè aksidan machin oubyen slip and fall nan travay ou, 900 North East 125e Street. Rapid vit, Suite 200 anlè a, nou mete w sou de pye w. Nou gen pi bon doktè, nou gen pi bon enfimyè, pi bon tout bagay, ok? N ap tann ou. E avoka Joël Antoine, avoka peyi a, pa gen manti nan sa. E avoka Florida, Fesner Pétion. Fesner Pétion, yes I. E zanmi mwen, avoka kominote a, Ricardo Luxeus, se Kersh Conze avoka tou. E tout mesye sa yo, e Johnson Napoléon, Biè Hero, e Kola Choukoun, moun pa mwen, e Doktè Jackson, Le Boucanier Resort nan Léogâne. Nou pral Boston, nan Brockton Urgent Care. pou n pick up e Pelèj Maslin, Herman Sully, tout ekip la, e respè, Jojo Nepos, e J Financial, tout zanmi ki sipòte, m pa gen tout nan tèt mwen la, men depi m jwenn avè nou, non nou pa t mansyone la, on akolad an plis, 10 akolad an plis, much love, e mèsi anpil, mèsi, mèsi a tout moun, thank you Haiti, thank you, thank you, mèsi, thanks for letting Class be your painkiller.